tout moun! Byenvini back ankò yon fwa pou yon lòt epizòd podcast avèk Queer Haitian Podcast prezante pa mwen menm, Fritz Lynn, ok? Mwen di mèsi avèk tout moun ki te pran le tan pou like premye epizòd podcast lan, e mwen vrèman ki twouve ke ki son siksè, ke se swa sou YouTube, ke se swa sou TikTok. Mwen vrèman apresye tout efò nou fè pou nou kapab share, pataje videyo an. Tout moun ki kòmante, mwen di nou mèsi, mèsi anpil. Mwen vrèman apresye travay lan, mwen vrèman apresye ke nou renmen videyo an. Jodi an, nou tounen back avèk yon lòt epizòd. Sa se epizòd 2 Queer Haitian Podcast. Videyo jodi an, podcast jodi an, m swete ke l pa afekte okenn moun, ok? M swete ke podcast lan pa afekte okenn moun. Jodi an, m pral pale de biseksyèl, ok? Biseksyèl pwoblèm, ok? Biseksyèl pwoblèm. Nou pral pale, m pral fè w konnen rezon ki fè gen anpil moun, anpil stem, anpil stud, anpil girly lesbyèn ki pa vle date yon moun ki biseksyèl. Depi w di w biseksyèl, se tankou yo exclude w, se tankou yo retire w nan kominote an. So, m twouve ke sa son pwoblèm li ye, m te vle adrese l nan podcast lan jodi ansanm avèk nou. E ki pwoblèm ki genyen, kisa ki koz ke gen anpil moun ki vrèman biseksyèl ki konn tèt yo pèdi valè yo. M pral pote bèl podcast sa pou nou jodi an. Nou pral diskite, nou pral pale ansanm, e mwen menm m ap di nou, men kisa, men kisa, men kisa, e m panse ke tout sa m pral di yo, n ap konprann. Kounya la, n ap konprann, n ap wè rezon ki fè gen anpil moun ki pa vle date moun ki biseksyèl. Dabò, kisa biseksyèl la ye? Biseksyèl, se yon moun, definisyon an senp, se yon fi oubyen yon gason ki atire. Egzanp, m son fi, mwen biseksyèl, mwen gen santiman pou fi, mwen gen santiman pou gason. Oubyen m son gason, mwen gen santiman pou gason parèy mwen, mwen gen santiman pou fi parèy mwen. But, biseksyèl lan pa vle di cheat, ok? Egzanp, m ka biseksyèl, m ap soti ansanm avèk yon fi, mwen dwe respekte fi sa a, mwen dwe respekte fi sa a, m pa sipoze cheat sou li. Si m son biseksyèl gason, m ap soti ansanm avèk yon gason parèy mwen, mwen dwe respekte gason sa a, m pa sipoze cheat sou li. Men de nos jours, se sa ki definisyon biseksyèl lan, ou renmen toulède sèks yo, but ou pa sipoze date toulède sèks yo an menm tan. Si w ap date yon fi, ou sipoze respekte fi an, ou renmen fi an, tankou tout nòmal relasyon. Si w ap date yon gason, ou sipoze respekte gason an, ou pa sipoze cheat sou li avèk yon fi. Men de nos jours, m wè gen anpil pale k ap fè, anpil pale anpil, sitou stud yo, stud yo toujou di yo p ap date yon moun ki biseksyèl, yo p ap soti ansanm avèk yon moun ki biseksyèl, paske otomatikman moun nan di biseksyèl, se tankou nan tèt pa yo, yo pran moun nan wrong. M twouve nou wrong for that. M twouve nou vrèman wrong, paske moun ki biseksyèl yo, yo egziste tou. E sa k fè yo di LGBT. B, yo se B an, yo se B an nan LGBT an. So, yo egziste nan kominote LGBT an. Pwoblèm ki vin rive, gen yon pakèt moun ki pran biseksyalite an pou yo fè afè pa yo. Sa vin fè ke, si yon moun vrèman biseksyèl, yon moun ki vrèman biseksyèl, ki konn oryantasyon seksyèl. M p ap pale de bi curious, ok? Gen yon diferans avèk biseksyèl e bi curious. Bi curious se yon moun ki vrèman pa konn si l bi oubyen si se curious li curious, oubyen se paske li jis renmen fi, li bo fi, men l pa vrèman retwouve l. Li pa, 70%, le plus souvent, pousantaj lan a 60, m ap mete l a 60. Gen anpil fi ki biseksyèl, lè w poze yo kesyon, èske y ap fini yo wè vi yo avèk yon fi marye, gen timoun, yo toujou di non. Yo toujou di non. E m toujou twouve ke moun sa yo pa biseksyèl, yo bi curious. Paske pèsonèlman, menm si w ta biseksyèl, ou ka wè vi w avèk yon fi, ou ka wè vi w avèk yon gason. Se sa ki oryantasyon seksyèl ou. Of course, ou biseksyèl, w ap date yon fi, poukisa w pa ka wè vi w avèk yon fi? Ok? Si w biseksyèl, w ap fè vi w, ou ka wè vi w, fòk ou kapab wè vi w avèk toulède moun yo. Men di moman ke ou pa gen repons sa, m pa kwè w biseksyèl, ou bikiryez. Ok? So, ou vrèman ap eseye gason, w ap eseye fi, men ou pa vrèman konnen èske se yon santiman ke ki la. Èske se yon bagay ki vrèman ke ou renmen? Èske se vrèman ou renmen fi, ou renmen gason? Èske vrèman ke se pa kiryez ou kiryez, ou jis bezwen goute toulède, kòmsi ou gon manje, men ou pa konnen ki manje ki pi gou, mwen menm se konsa m wè l. Ok, men yon moun ki vrèman biseksyèl ap konnen kisa l vle. Yon moun ki vrèman biseksyèl ap konnen ke li ka fè vi l avèk yon fi, li ka fè vi l avèk yon gason paske l gen santiman pou tout. Men kounya la, anpil stud, anpil femmes, anpil girly pa trust moun ki biseksyèl, se paske moun yo pran biseksyalite an pou yo fè tenten. Moun yo pran biseksyalite an pou yo fè afè pa yo. Mwen m panse ke gen anpil moun k ap fè afè pa yo, yo pa biseksyèl vrèman. Yo jis ap fè tenten, yo pa konn oryantasyon seksyèl yo, yo di yo tèl bagay, yo tèl bagay, yo ap fè tenten, men poutan, biseksyalite an, pou mwen menm, si w ap date mwen menm, ou sipoze date mwen menm. Ou pa ka di m ou nan Ti Jak, ou nan Ti Jaklin, ou nan Jocelyn, ou nan Pyè, epi w di w biseksyèl. Non, ou pa biseksyèl. La, kat biseksyèl lan pase la. Ou pa biseksyèl ankò. M pa konn sa w ye, bikiryez, oubyen ou ka plis renmen, ou ka yon moun ki renmen relasyon poly. Poly, that mean, ou kapab, ou se menm jan. Mwen menm, ok, moun ki gen mari yo, mwen menm plis wè yo nan relasyon poly. Tankou gen anpil fanm, m konnen fanm marye k ap date stud, pandan se tan yo gen mari yo, y ap dòmi a mari yo. M plis wè moun sa yo poly, kote ke yo ka nan relasyon avèk mari yo, epi yo gon lòt moun y ap date. M pa wè moun sa yo kòm biseksyèl. Ok, m pa wè moun sa yo kòm biseksyèl. M plis kwè se yon moun ki vle relasyon poly. Se menm jan yo date yon stud, yo gen dwa date yon gason tou. Ok, yo gen dwa date yon lòt gason, mari yo konnen, oubyen mari yo konnen, et cetera. Moun sa yo m plis wè yo poly ke biseksyèl. Men biseksyalite an, se ke w ap date Fritzline, ou respekte Fritzline, ou pa sipoze al kouche ansanm avèk yon lòt moun. Gen anpil moun ki fyè, ki kòmsi m wè ki fyè, ki ap fyè, k ap di, yes, m se biseksyèl, men m gen madanm mwen, ok, m gen madanm mwen, epi lè fini, m genyen, m ap soti ansanm avèk Ti Jan. Sa rele cheat. Sa rele cheat, ok? Pa paske ou biseksyèl lan, ou kapab kouche avèk tout moun ou jwenn. Pa paske ou biseksyèl lan, ou kapab mete tout moun nan kabann ou. Sa pa biseksyèl. Se pa definisyon biseksyèl lan sa. Biseksyèl lan pa definisyon tenten. Biseksyèl lan pa definisyon tout sa w jwenn ou ranmase. Biseksyèl lan pa definisyon tout sa k vini baton dan laklas. Se pa sa ki biseksyalite an. Gen anpil nan nou, m panse ke nou dwe chita, nou dwe chita, nou reflechi pou nou konnen oryantasyon seksyèl nou avan ke nou fè yon lòt mal, nou fè yon lòt moun soufri. Ok, men yon lòt bagay ankò. Dènyèman, gen yon moun ki apwoche m, ki ekri m, paske nou konnen m toujou jwenn mesaj, anpil jèn nan kominote an ki toujou bezwen konsèy, et cetera, ki toujou apwoche mwen, m toujou pale ansanm avè yo. Gen yon moun ki ekri m, li di m, Fritzine, mwen se yon lesbyèn, ok, mwen se yon lesbyèn, stud, et cetera, et cetera. But m ap soti ansanm avèk yon demwazèl, li se biseksyèl, ok. But mwen asepte li, m pa gen pwoblèm, m konnen ke l ap respekte m, et cetera, et cetera. Men mwen vin jwenn mwen nan yon konfizyon, m pa konn kisa pou m fè. Mwen renmen demwazèl lan, men m genlè ap kite l ale, paske òf li pote ban mwen sou tebo an, òf lan pa fè afè m. Òf lan se kisa? So, yo vin ap date, yo vin renmen, yo gen 1 an, 2 zan relasyon, epi kounya la demwazèl lan di konsa ke li ta renmen pou li nan yon open relasyon kote ke pou li ta mennen yon gason nan koup lan, e li menm li son stud. But, open relationship. M twouve ke, antanke biseksyèl, anpil fwa, m p ap di nou tout, anpil fwa, gen anpil nan nou ki toujou renmen, m pa vle kòmsi fè pèsonalite moun, men anpil fwa, nou toujou renmen antre nan yon bagay, epi apre sa, nou vle trennen moun nan avè nou. Se pa konsa l fèt. E pa konsa l ta sipoze ye. Se pa konsa l ta sipoze ye, ok? M twouve ke, dayè ou te konnen moun nan li son stud lesbyèn. Ok? Li asepte w, oryantasyon seksyèl ou, li respekte w, li renmen w. Men kounya ou pa ka ap fòse moun nan pou li antre nan yon bagay ke li menm li pa twouve l konfòtab. Li pa renmen gason li menm. Ou menm ou renmen gason, men li menm li pa renmen gason. Dèfwa m panse ke nou sipoze respekte tèt nou. Nou sipoze respekte moun nou ansanm avèk li an. Byen ke anpil nan nou, nou pa fè l. M ka konprann ke ou bezwen antre nan open relationship, ou bezwen pran peni, ou bezwen pran kòk kounya, pa gen pwoblèm. But moun nan li menm li pa renmen sa. So, ou pa ka fòse l rantre nan yon bagay ke li menm li pa retwouve l. Se sa k fè gen anpil fwa, gen anpil stud, anpil stem, anpil girly ki di konsa yo pa renmen moun ki biseksyèl, paske le plus souvent, 70% moun ki biseksyèl, m pa di 60% moun ki biseksyèl, anpil nan yo pa vrèman konnen kisa yo vle. Anpil nan yo pa vrèman konnen oryantasyon seksyèl yo. Anpil nan yo confuse. Anpil nan yo pa vrèman konnen èske yo biseksyèl, èske se pa yon kiryozite yo vle eseye, yo vle goute bouch on fi, yo vle goute bouch on gason. Kòman w t ap konprann mwen menm pou m se yon biseksyèl, mennaj mwen se yon stud, and then kounye a m vle ouvri yon open relationship pou m foure yon gason ladan l, tandiske mennaj mwen pa renmen sa. Mennaj mwen pa biseksyèl menm jan avè m. Si mennaj ou biseksyèl menm jan avè w, m ka konprann. Tankou si w ap date yon moun, moun nan biseksyèl menm jan avèk ou, gen de desizyon nou kapab pran ansanm, m pa gen pwoblèm, si moun ou vle, moun nan pa gen pwoblèm pou l pran l ansanm avè w, ou kapab pran l. Men, kan il s'agit de moun nan pa biseksyèl ditou, li se yon lesbyèn, moun nan gay, ou pa ka fòse l ap foure l nan afè pa w. M twouve ke li pa make sense. Ok, m twouve ke li pa fè sans pou nou ap fè sa. Yon lòt pwoblèm ki genyen ankò avèk biseksyalite an. W ap koze ansanm avèk yon moun, yon fi, li di w konsa li biseksyèl. And then apre sa, li di w konsa ke mwen gen boyfriend. Mwen gen mennaj mwen wi. Ou asepte renmen ansanm avèk moun sa. Why? Moun nan gentan di w li gen moun nan vi l, li gentan di w li gen mennaj. La ou foure tèt ou nan yon bagay ki pral twòp pou ou. Moun nan gentan di w li gen mennaj. Kounye a la w pral fòse moun nan asepte se swa ou menm oubyen li menm. Se pa sa ki pwoblèm nan non, sa toujou li pa pwoblèm nan. Pwoblèm nan se ke se lè moun nan, fi an ap mete nou nan tenten. Gen anpil fi m konnen ki di yo biseksyèl, yo pa biseksyèl vre. Y ap pase w nan tenten pou yo ka fè w vini anndan chanm yo, pi ni yo menm, ni mari yo, ni mennaj ou fè sèks ansanm avè w. Apre sa, lè yo vin mete men sou ou, sa pa rele sèks ankò, li rele vyòl. Y ap vyole w. Gen anpil moun ki biseksyèl, gen anpil fi ki biseksyèl deyò an, se pou fè moun mal. Pou yo chèche fanm pou mari yo, pou yo chèche fanm pou boyfriend yo. Fòk nou fè atansyon. Se pa tout moun ki di nou, oh, je suis ci, je suis ça, pou nou kouri lage kò nou ba yo. M konn anpil jèn nan kominote an ki sibi vyòl akoz de menm bagay sa a. Yo t ap koze avèk fanm nan, fanm nan di yo li biseksyèl, e poutan lè yo rive lakay moun nan, se yon gason ki la, mennaj yo dwe asiste, yo met men sou yo, yo fè bagay ansanm. E lè w nan pozisyon sa, malerezman, si se nan yon otèl, m ka di ou ka rele anmwey, men ou ka rele anmwey, ou ka bagay, men si se lakay moun yo, ou p ap ka fè anyen. Ok? Ou p ap ka fè anyen, y ap met men sou ou, y ap fè sèks avè w, y ap fè tout bagay avè w, ou p ap ka fè anyen, paske ou chèche pwoblèm nan. Moun nan di w ke li gen mennaj li. Ou di sa pa anyen, m ka konvenk ou, m ka sesi, m ka sela, m ka sela. And then moun nan ba w randevou, w al lakay li, w al nan otèl, epi kounye a lè w rive, ou pran zouti, tout moun pran zouti. Gen anpil moun vrèman ki pa konnen oryantasyon seksyèl yo, yo pran oryantasyon seksyèl lan pou yo fè tenten. Bon, men mwen gen pwoblèm avèk jan de moun sa yo, ok? M pa gen pwoblèm ke se swa ou biseksyèl, ou renmen fi, ou renmen gason, sa se chwa pa w, respè pou moun w ap soti ansanm avèk li an. Ou di w biseksyèl, gen respè pou mennaj fi w, madanm ou, oubyen girlfriend ou, si w ap soti avèk li, on ti kras respè. Biseksyèl pa egal ouvri pye tout kote. E sa k fè gen anpil gason ki pa ban nou respè, se sa k fè gen anpil gason ki pa respekte fanm, otomatikman fanm nan di li lesbyèn oubyen l biseksyèl. Oh! M renmen sa! E dènyèman m te nan yon live, gen yon jèn gason ki t ap pale ki di, mennaj mwen se te yon biseksyèl e tout fanm li kouche mwen menm mwen kouche yo tou. Mennaj ou pa biseksyèl. Mennaj ou ap fè tenten pa l. L ap chèche fanm pou l pran, ou pran, ou pran, tout moun jwenn, s on bouyon legim, nou melanje tout bagay ansanm, donbrèy, san nou pa konnen gen maladi deyò an, kisa k ap vini, nou melanje l, nou pran l, bouyon an, nou bwè bouyon an, tout moun jwenn, tout moun jwenn. Moun jwenn bòy, moun jwenn donbòy, moun jwenn tout bagay. Men sa pa biseksyèl. Sa pa definisyon biseksyalite an. Biseksyalite an pa gen definisyon avèk tenten. Biseksyalite an pa gen definisyon avèk tout sa n ap fè, tout tenten n ap fè nou foure nou biseksyèl. No. No. W ap fè afè pa w. E sa fè gen anpil moun ki toujou se, oh, m se biseksyèl, mwen gen yon boyfriend, but m ap koupe ansanm avèk lòt fi deyò. Ou pa biseksyèl, w ap cheat. W ap cheat. And then, oh, m espere mennaj mwen fache, but mennaj mwen pa fache si s on fi, men si se avèk yon lòt gason m al kouche, mennaj mwen plis fache. M gen enpresyon moun nan pa ka di w sa nan figi w, tenten w ap fè an li pa bon. Ok? But pa gen okenn eskiz. Keseswa ke w fè l avèk yon fi, keseswa w fè l avèk gason, li menm bagay la. Ou cheat. Ou still cheat. Ou cheat. Ok? Paske, jan m di an, biseksyalite an, li pa gen rapò avèk okenn tenten. E sa k fè kounye a gen anpil moun ki vrèman biseksyèl, moun yo pa ka pran yo serye, paske yo pè. Gen anpil stud, gen anpil girly, depi yo pale, premye bagay yo ouvri bouch ou. Mwen menm m p ap janm date yon moun ki biseksyèl, poukisa? Moun nan gen chwa pa l, li gen chwa seksyèl li. Sa pa vle di ke tout biseksyèl se menm. Sa pa vle di ke moun ou te nan relasyon avè l ki te biseksyèl k ap fè tenten an, ke pral menm jan avèk moun sa. Ok? Defwa se jan de moun nou frekante yo, se jan de moun nou renmen yo. Nou konnen moun nan pa konn oryantasyon seksyèl li, moun nan di nou li s on moun ki kiryez, nou foure kò nou anba l. Moun nan di nou li poko prè pou tèl bagay, nou foure kò nou anba l. Defwa se nou k chèche pwoblèm yo. Ok? Defwa se nou menm ankò ki chèche pwoblèm yo. Ou ka pase de biseksyèl a lesbyèn, wi, ou kapab. Tankou ou te biseksyèl, ou te gen feeling pou fi, ou te gen feeling pou gason, and then kounya la ou vin soti avèk yon fi, renmen, marye, fiyanse, etc. Aprè dèzane, ou pa vrèman santi ke w gen feeling pou gason ankò. Ou pa vrèman santi ke ou gon butterfly nan kè w pou gason. Tout sa w santi se pou fi. Nan moman ke w pa santi w ke w gen okenn santiman pou gason, ou mèt wè yon gason la ki dezabiye devan w, sa pa fè w ni cho ni frèt, sa vle di ke ou lesbyèn. Ou pa gen santiman pou gason ankò. Ok? Ou pa gen santiman. Yes, a plizyè repriz gen moun ki panse yo te biseksyèl, yo te renmen fi, yo te renmen gason. Epi lè yo vin fè eksperyans yo avèk fi, yo twouve ke yo pa t vrèman biseksyèl, yo se lesbyèn. Li pa gen konfizyon nan sa. Yo pa t vrèman renmen gason, se fi yo renmen. So, santiman yo se pou fi yo ye. Moun sa pa biseksyèl ankò, li se lesbyèn paske tout santiman l, li pa gade gason avèk yon lòt zye sexy, gen butterfly, tankou si moun nan retire t-shirt. Mwen menm, menm si m gon gason kounya k ta parèt devan m, li retire t-shirt li. Ou te mèt te gen 12 pak, 25 pak, 50 pak, sa pa gade m. M pa gen okenn anyen nan kè m. M pa gen okenn butterfly. Ou te mèt te don, ou te mèt te gen danti, ou te mèt te gen bèl dan, ou te mèt te gen lajan, ou te mèt te bèl bo gason. Ou te mèt te yon bo gason. Koulè, ti milat, sa pa gade m. Paske mwen pa atire pa ou ankò, mwen pa atire pa gason. A se moman la, ou se lesbyèn. But si ou toujou gen atirans pou gason an, ou toujou gen atirans pou fi, ou se biseksyèl. Men, ou pa ka sipoze ap date moun yo an menm tan. Si w ap date yon fi, ou respekte fi an, ou renmen fi an, ou pa ka ap cheat sou li avèk yon gason. Si w renmen avèk yon gason, ou renmen gason an, ou respekte gason an, ou pa ka ap cheat sou li avèk yon fi. Men de nos jours, m wè nou pran biseksyalite an, biseksyalite an se egal krèy, biseksyalite an se egal moun moute moun, biseksyalite an se egal pote fanm ba mari m, pote fanm ba mennaj mwen, biseksyalite an se egal fè tenten. Mwen m panse ke jan de moun tankou nou yo, nou sipoze pran le soin, pran le tan pou nou chita, pou nou reflechi, pou nou konnen oryantasyon seksyèl nou, pou nou konnen èske se pa confuse nou confuse, pou nou konnen èske se pa bikirye nou ye, èske se pa kirye nou kirye, nou kiryez, kirye, nou pa vrèman konn oryantasyon seksyèl nou, nou vrèman santi nou ta anbrase fi, nou anbrase gason san ke nou pa anvi fè vi nou avèk yon fi. San ke nou pa anvi fè vi nou avèk yon gason. So, m panse l ap vrèman enpòtan, sitou nan kominote ayisyèn nan, pou sa m wè k ap pase, pou nou vrèman aprann respekte tèt nou. Paske lè nou pa respekte tèt nou antanke biseksyèl, nou fè yon pakèt lòt biseksyèl ki gen valè, yon pakèt lòt biseksyèl ki respekte tèt yo, yon pakèt lòt biseksyèl ki vrèman konnen oryantasyon seksyèl yo, difisil pou yo jwenn yon moun pou yo renmen. Yo difisil pou yo jwenn yon stud, yo difisil pou yo jwenn yon fèm, yo difisil pou yo jwenn yon girly. Paske otomatikman moun nan di l biseksyèl, nou fè moun nan kouri, se kòmsi moun nan pral fè twòp tenten, moun nan pral fè, non! Sa pa definisyon biseksyèl lan. Definisyon biseksyèl lan pa vle di ke si w renmen avèk yon biseksyèl, moun nan pral nan tout sa k pa bon, li pral ouvri pye l, but at the same time, se nou menm ki fè moun yo panse konsa, paske gen anpil moun k ap fonksyone konsa deyò an vrèman. Gen anpil moun k ap regle afè pa yo vrèman deyò an. Ke m panse ke pou mwen menm, biseksyalite an, se pa sa ki biseksyalite an. So, n a kite m konnen kisa nou panse nan seksyon kòmantè lan. But mwen menm mwen panse ke tout sa m sot di yo, se vrèman reyalite yo ye, san ke m pa blese okenn moun, san ke m pa jije okenn moun avèk oryantasyon seksyèl yo. Nou tout se yon sèl nou ye, nou tout la pou yon rezon. Nou tout egziste nan kominote an pou yon rezon. Ok? Èske si yo retire bi an nan LGBT, li p ap LGBT ankò? Ok, si yo retire L lan, li p ap LGBT ankò. Si yo retire T an, li p ap LGBT. Si yo retire G an, li p ap LGBT. Ok? So, mwen menm, mwen panse ke li lè li tan pou nou aprann chita, reflechi, pou nou konnen oryantasyon seksyèl nou. Avan ke nou vle confuse lòt moun, avan ke nou vle blese lòt moun, avan ke nou vle foure lòt moun nan afè nou, reflechi avèk oryantasyon seksyèl ou. It's okay. It's okay. Tankou dèfwa, it's okay pou biseksyèl, it's okay pou santi on feeling pou gason, pou santi on feeling pou fi. Se pa yon bagay mal, ou pa tiye moun, ou pa fè mal. Se sa k fè l rele biseksyèl, se pa pou granmesi. Ok? So, w ka renmen toulède sèks yo. Men an menm tan, yo pa di w pou pran legim nan, ou melanje avèk bouyon an. Ok? Yo pa di w pou ou kouche a ti Jan, ou kouche avèk stud entèl, ou nan entèl, ou nan entèl, ou nan entèl. O final, moun nan pa ka fè w konfyans. Si w renmen avèk moun nan, ou sipoze fokis sou moun nan. Si toutfwa ou pa anvi pran kout sizo ankò oubyen ou pa ta anvi gen feeling pou fi, jis pale avèk moun nan, mete moun nan okouran ke bon, ou konnen, bon, m vin santi ke, you know, maybe m te biseksyèl, but maybe m pa biseksyèl, maybe m te jis bi-curious. M pa vrèman resanti m nan fi ankò. M plis 95 pousan, m plis resanti m nan gason. It's okay. Go for it. Go. It's okay. But chita pale ansanm avèk moun yo, olye ke w ap woule moun nan, w ap soti ansanm avèk stud la, w ap soti avèk fèm nan, w ap soti ak girly an, epi lè fini w ap kouche a gason sou do l, w ap kouche a gason dèyè do l, san ke li menm li pa konnen ke w nan gason. Se sa k fè gen anpil stud, gen anpil fèm ki di yo p ap kouche ansanm avèk yon moun ki biseksyèl, paske le pli souvan, yo pa respekte tèt yo. But, se pa nou tout. Se kèk moun, kèk nan yo ki deyò an, k ap regle afè pa yo, k ap fè afè pa yo, Epi apre sa ki fè ke moun vrèman ki respekte tèt li an, ki vle yon bagay serye, ki vrèman konn oryantasyon seksyèl li, pa ka jwenn yon moun pou l renmen. Pa ka jwenn yon moun. Men sa pa ta sipoze yon excuse. Paske ou gen dwa te rankontre yon moun ki te biseksyèl, ki t ap fè tenten. Epi gen yon lòt moun ki biseksyèl ki pa gen menm mantalite an, ki konn oryantasyon seksyèl li, ki konn ki moun li ye, ki konn sa l vle. So, m panse ke vrèman, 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 nou bezwen tan pou nou chita, pou nou konprann oryantasyon seksyèl nou. Biseksyèl pa egal a fè tenten. Biseksyèl pa egal kouche avèk tout moun ou jwenn. Biseksyèl pa egal ou ka kouche avèk 10 moun an menm tan. Biseksyèl pa egal si w ap sòti avèk yon fi w al kouche avèk yon gason. Non, otomatikman ou fè sa, ou cheat. Ou cheat sou moun nan. Paske se menm jan ou di m ou etero, ou gen mennaj ou la, w al kouche avèk yon lòt fi, ou cheat. Se menm bagay la, pa gon diferans. W ap sòti avèk yon stud, w ap sòti avèk yon stem, ou biseksyèl, respekte tèt ou. Si feeling nan chanje, fè moun nan konnen. Pa ba moun nan manti pou n ap mache kouche tout moun nan, tout moun konnen nou, tout pye nou ouvri tout kote. M panse ke gen vrèman gen anpil moun, gen anpil jèn fi m konnen ki vrèman biseksyèl, ki konn oryantasyon seksyèl yo, ki vrèman konn ki moun yo ye, yo konnen oryantasyon seksyèl yo, yo konn ki moun yo ye, yo pa kiryez, men malerezman li difisil pou yo ta jwenn yon fi, menm si yo ta vle, kòmsi gen nan yo ki vrèman atire pa fi. Yon lòt bagay ankò nou sipoze konnen, ou gen dwa biseksyèl but atirans lan gon pousantaj. Ou gen dwa di bon m atire pa fi a 80 pousan epi gason 20 pousan, m atire a fi 50 50, m atire a fi 70, m atire a fi 30, m atire a gason eksetera eksetera eksetera. So moun nan gen plis on atirans. Se sa k fè m toujou di, gen anpil fi ki atire avèk gason 80 pousan, 90 pousan, 70 pousan. Li vrèman ra pou fi sa pa fini nan bra yon lòt fi. Ok? Paske li plis atire pa yon fi ke yon gason. So li jis bezwen vrèman konnen, èske vrèman je suis gay, je suis lesbienne, ou konprann sa m di w lan, pou le moman ka gon atirans, but du moment ke moun sa rantre nan relasyon avèk yon fi parèy li, li renmen oubyen et cetera, au fur et à mesure, ane pa ane, moun sa fini pa yon lesbienne paske li retwouve l nan sa l ap viv lan, li pa vrèman gen santiman pou gason. So mezanmi, antouka, podcast la, m panse ke l ap, jan m di nou an, m ap eseye pou m pa fè yo twò twò long pou tout moun ka chita pou yo tande tout mesaj nou gen pou nou pase nan podcast sa. Tout ti chita pale nou gen pou nou fè nan podcast sa. M pwomèt nou gen anpil bèl videyo k ap vini toujou, ok? N ap pran yo sijè pa sijè. E se nou menm ki ban m, kòman m te ka di sa, se nou, mwen mande nou kisa nou vle. Ok, nou di men sa nou vle, men sa nou vle, mwen menm mwen pote l pou nou. Nou fon chita pale ansanm. Se tankou son manman m ye pou nou, ok, k ap pote konsèy pou nou. So, yeah, m panse ke n ap renmen tout epizòd yo. So, yeah, se sa. So, m di nou mèsi. Ok, guys, so pa bliye al follow paj TikTok, Queer Haitian Podcast. Pa bliye al follow Instagram, Queer Haitian Podcast, paske lè m fin poste epizòd yo sou YouTube, mwen poste yo sou toulède rezo sa yo. So, m panse l ap enpòtan, si nou toutfwa nou ta bezwen m tou, nou toujou ka kontakte mwen nan prensipal paj mwen an ki se Princess Dulce, oubyen nan toulède paj sa yo, nou ka kontakte m, n ap jwenn mwen. Si toutfwa ou ta gen yon bagay ou ta vle fè pase nan podcast la, m ap fè l pase pou ou tou. So, yes. So, m swete nou pral renmen epizòd sa, epi pran yon ti tan reflechi, ok? Si toutfwa ou son moun ki biseksyèl k ap gade epizòd sa, fon ti reflechi, èske vrèman tout sa k sot di yo, m pa koupab nan yo? Fon ti reflechi vrèman pou konnen vrèman èske w se bicurious, oubyen èske w se biseksyèl, oubyen èske w konnen sa w ye avan ke ou foure yon moun nan vi w, oubyen w antrave l, ou foure yon moun nan. Konnen ki moun ou ye dabò avan, menm si dèfwa ou pa vrèman konnen ki moun ou ye, se lè w ap date moun nan w ap aprann konn tèt ou, w ap aprann konn oryantasyon seksyèl ou, but dèfwa, avan menm, ou ka konnen, paske mwen menm, mwen fè coming out mwen as a lesbian. Avan ke mwen menm mwen te fè coming out mwen tankou lesbyèn, mwen te deja konnen ke m pa gen feeling pou men ankò. Ok? So, m swete nou pral renmen epizòd podcast sa. Nou deja konnen ki moun. ok, nou deja konnen ki moun, se Fritzline, Queer Haitian Podcast. M ap retwouve nou nan epizòd 3 Queer Haitian Podcast. Bye tout moun, à la prochaine pou yon lòt epizòd. M renmen nou anpil. Bye bye.